30èm odyo, Fwaye kretyen. Mwen espere nou trè byen. Se yon kontantman pou nou rejwenn nou nan espas sa ki se Fwaye kretyen. Jodi a, nou pral abòde yon nouvo sijè ki gen pou tit, 10 tip gason yon fi kretyèn pa ta dwe fiyanse ou marye ak yo. Anpil jèn kretyèn selibatè ap poze tèt yo kesyon jounen jodi a sou chwa fiti konjwen yo. Nan lis sa a nou pral prezante w la, l ap pèmèt ou fè mye si ou pa ta janm chwazi yon moun konsa kòm fiti mari w. Premye tip la, yon enkonvèti, yon payen. Nan 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 14, Labib di, Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. C'est la parole de Dieu pour vous aujourd'hui. An nou pase san regrè nan dezyèm tip de gason yon jèn kretyèn pa ta dwe fiyanse vwa pou ta marye avè l. Yon mantè. Si ou dekouvri ke mesye ou gentan fiyanse avè li a, li toujou ap ba w manti sou sèten aspè nan vi li, pou evite demen pi tris, kouri nan sòti ki pi pwòch ou a. Car le mariage doit être construit sur la base de la confiance. Twazyèm tip, yon playboy, yon ti kòk premennen. Mwen ta di w, si ou rankontre yon gason trè senpatik nan legliz la, ou dwe sipoze l ap viv nan yon bòn vi. Se pa toujou vre. Mwen tande yon istwa terib, mwen pa ka kwè sa, de yon jèn gason ki fè pati chœur d'adoration et louange le dimanche legliz li, men nan semèn nan, li se yon ti kòk premennen. Nan tout semèn nan, kote klèb medam k ap vann kò yo pou lajan, se la li pran plezi li. Si ou ta rive marye ak yon jèn gason konsa, ki nan fi pasi pala, maryaj ou p ap beni. Katriyèm tip, yon movè peyè, yon iresponsab. Gen anpil jèn gason kretyen solid ki konnen echèk konjigal. Dam nan al nan relasyon ak lòt gason, li pa chwazi padone madanm li, li divòse avè l. Sa tèlman bay dam nan pwoblèm, li rive mouri ak chagren. Depi aprè divòs li, li restore pa Sentespri Bondye e kounye a li deside remarye. Dezyèm maryaj la kapab ere, men si ou dekouvri etanke jèn fi li pa okipe timoun li yo, poze tèt ou kesyon sa a ou menm, si li pa pral fè pitit pa w yo soufri tou. Senkyèm tip, yon gason ki gen vis, an bon fransè nou ka di ladik. Frè a toujou legliz, li nan tout aktivite legliz, men li pa ka pase yon jou pou li pa bwè kleren, pran sigarèt, pran dwòg ak sigarèt an kachèt. L ap trajik anpil pou ou wi, pou w vin dekouvri bagay sa yo jis nan moman lune de miel ou. E ou p ap janm ka ede yon moun konsa, depi li gen yon ti pwoblèm li di w, kite l chita nan yon ti kwen pou m ka reflechi, m ka konn sa m ap fè. Non, nou dwe rezoud pwoblèm yo ansanm. Sizyèm tip gason, yon gason parese. Mwen gen yon zanmi aprè li fin marye ak mari li, se lè sa l ap dekouvri ke mari li pa t janm renmen rete nan travay. Yo toujou revoke l pou sa tou. Li toujou renmen rete plis lakay la ap jwe jeu videyo pandan ke sa femme professionnelle travayè e peyè toutes les factures. Li renmen chita ap tann moun lòt bò voye kòb pou li. E apôtre Paul di nan Tesalonisyen, Si quelqu'un ne veut pas travailler, qu'il ne mange pas non plus, mes frères et sœurs. Moun konsa pa merite gen madanm non mezanmi. Mwen konnen nou ta byen renmen pou nou ta pale sou tout rès pwen yo. Men n ap rete la pou jodi a. Pa rate pwochen okazyon an, pa rate pwochen videyo a. N ap fini pou nou di w, si w se yon sèvant de Dye, pa vann patrimwàn espirityèl ou pandan ou dekouvri tout pwoblèm sa yo nan fiyansaj pou w kouri antre nan maryaj, paske w ap kouri pou selibatè. Se te frè w, zanmi w Josué Aristil ki voye w al viv sa w tande yo. Email nou se Ministè Ozana Entènasyonal 88 a commercial gmail pwen kòm. Annatandan nou rejwenn ankò, nou swete pou Bondye beni w ou menm ki pral like, kòmante, pataje odyo ak videyo sa. Pa bliye abòne ak chèn nou an ki se Ministè Ozana Entènasyonal pou w pa rate pwochen videyo a. Que Dieu vous bénisse abondamment.